Salut mes amours, mwen espere nou anfòm. Nan videyo sa nou pral aprann vèb faire. Nou pral konjige vèb faire ki se to do. I do, je fais, you do, tu fais, he does, il fait, she does, elle fait, we do, nous faisons, you do, vous faites, they do, ils ou elles font. I do it now. Je le fais maintenant. Mwen fè l kounye a. What are you doing right now? Tu fais quoi en ce moment? Kisa w ap fè kounye a? He doesn't or he does not. Il ne fait pas. Li pa fè l. She doesn't. Elle ne fait pas. She doesn't. We do it together. Nous le faisons ensemble. Nou fè l ansanm. What job do you do? Vous faites quel travail? They do the laundry. Ils font la lessive. Yo ap lave. Mwen remèsye chak moun ki t ap swiv videyo sa avèk mwen. Nou t ap etidye vèb faire au présent de l'indicatif. Mwen espere pote yon lòt videyo pou nou, men n ap konjige vèb faire nan yon lòt tan. E si nou te aprann, pa bliye fè m konnen nan yon kòmantè pou m ka vini ak plis pou nou.